Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Chers bien-aimés, mwen di Bondye yon gran mèsi, donk ki rann li posib pou m kapab nan plas sa a, anfas ou ankò, pou n kapab pataje pawòl Bondye ansanm. Donk, pou videyo sa a, nou pral pale sur le mystère du silence. Donk, anpil kretyen, kretyèn ki pa konnen sa ki rele fè silans. Donk, yo pa konn ki lè pou yo pale, yo pa konn ki lè pou yo fè silans. Donk, nou pral fè yon ti pale sou sa ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, nou swete etid sa kapab ede w avanse vè lavan. Glwa a Jezi. Donk, nou gen de aspè de silans. Chè byeneme, gen silans ki rele yon silans pwopoze e nou gen yon silans ki rele enpoze. Donk, silans ki se pwopoze a, donk se sa ki di nan Egzòd 14, vèsè 14 la. Donk, m panse tout kretyen, kretyèn konn grenn vèsè sa a. Èske w konprann sa m di w? Paske Bondye li menm li di w rete an silans epi l ap batay pou ou. Ou konprann sa m di w? Donk, e sa silans enpoze a li menm, donk, ou ta vle pale, gen ou ka anvi pale, gen yon sitiyasyon w twouve w, gen yon bagay w ap travèse, donk, menm ou menm ou pa ka konprann, donk ou oblije fè silans. Ou konprann sa a se yon silans ki enpoze, ou pa gen chwa men pou fè silans. Nan sa w ye a, nan sa w ap travèse a, ou oblije fè silans. Nou gen plizyè vizaj di silans. Donk kounye a la nou gen kwasans espirityèl. Donk kwasans espirityèl, donk atravè di silans ou kapab grandi. Donk ou sipoze pe epi pou tande. Pafwa se pe pou pe epi pou tande. Ou konprann sa m di w? Sa ede w grandi. Sa rele kwasans espirityèl. Epi nou genyen matirite espirityèl. Donk gen sitiyasyon ki prezante anfas ou. Si ou pa gade silans, ou konprann sa m di w? Donk ou sipoze gade silans. Ou konprann sa a li pwouve ou se yon moun ki gen mature espirityèlman palan. Ou konprann? E nou genyen senbòl dimilite. Donk lè w fè silans, li se yon senbòl dimilite. Donk jeneralman moun ki pale anpil, ou konprann, kapab, li kapab yon siy dògèy lè w pale twòp. Ou konprann? Donk, epi nou genyen silans, kòman m te ka di sa? Silans se yon zam li ye. Donk, ou konprann? Donk, silans se yon zam li ye. Silans lan kapab dezame ènmi. Donk, silans lan tèlman pwisan, san w pa pale, epi gen dega k ap fèt nan kan ènmi an. Pandansetan, Reyèlman, pandan m ap di sa, donk fòk ou pran prekosyon pou konn ki lè pou pale ak ki lè pou pa pale. Donk ou pa ka ret bèbè nèt non, fò w pale kanmenm, reyèlman. Epi nou gen le silence est un acte de sagesse. Donk konprann? E pa tout bagay moun di w pale. E pa tout bagay ou tande moun repete sou ou pou pale. Donk, kounye a si w al defann tèt ou, donk li montre w kòmsi m ta di w ou pa saj ase. Donk, fòk ou ranje sa, aranje sa si w te konsa. Pa tout lè pou pale. Menm si w ta anvi pale, fè yon silans. Epi nou genyen, le silence est un acte de force. Anpil fwa yo panse lè yon moun pa pale se fèb li fèb. Non. Epoutan moun ki fò a li pe li menm, li pa pale ditou. Èske w konprann sa m di w? Epi nou genyen sa ki rele complicité au mal. Donk anndan sajès la, gen sa ki rele complicité au mal. Donk sa m vle di pa la? Se sa k fè li bon, li bon pou nou konn ki lè pou n pale ak ki lè pou n fè silans. Paske gen yon lè ki rive si w pa pale, ou konplis avèk yon enjistis. Ou konprann? Paske si w pa pale, ou apwouve sa ki fèt la, ou apwouve sa k di sou ou a. Ou konprann? Donk li reyèlman, fò w ka konn kijan pou balanse silans lan. E pa tout lè pou silans, men gen lè fòk ou silans. Donk Dieu agit dans le silence, par le silence. Bon, nou repran sa, sa trè enpòtan. Dieu agit par le silence. Dieu agit dans le silence. Donk, silans Bondye pa vle di absans Bondye. Donk, piske Bondye pa pale, sa pa vle di li pa la pou sa. Donk, sa m pral, sa k pi enpòtan, donk, chak kretyen, m ta swete anndan silans Bondye a, chèche konn ki mistè ki anndan silans la. Paske Bondye pale tout fason. Men si Bondye ap pale ou pa konprann, chèche konprann. Paske Bondye gen dwa fè silans, ou pa konprann sa k ap fèt. Pa rete san w pa konprann. Donk, fòk Bondye ba w siy pou konprann. Anndan silans lan, ki mistè ki gen anndan? Se sa k fè n ap pale le mystère du silence. Donk, reyèlman, chè byeneme, nou pral antre nan dènye vèsè a. Paske nou deja ba ou de, nou ba w plizyè vizaj du silence. Men an nou antre nan Labib, an nou li kèlke vèsè. An nou li Luc chapitre 23, le verset 8 à 9. Luc chapitre 23, le verset 8 à 9. Kisa l di? An nou li nan ekran ansanm avèk mwen. Lorsque Hérode vit Jésus, il en eut une grande joie, car depuis longtemps il désirait le voir à cause de ce qu'il avait entendu dire de lui, et il espérait qu'il lui ferait faire quelques miracles. Si w tande sa, sa reyèlman enpòtan. Misye gen lontan l ap swiv, l anvi wè Jezi. Li gen yon gran jwa depi lontan. Donk, li vle wè Jezi. Ou konprann? Epi l tande sa yo di, sa yo pale de Jezi. Epi l vle wè, lè l wè avèk Jezi, èske pa gen yon mirak k ap opere? Epi sa w konnen k pral pase? An nou li vèsè 9 la ansanm. Li di, Il lui adressa beaucoup de questions. Sa se Ewòd k ap pale, k ap poze Jezi kesyon. Tande byen wi. Il lui adressa beaucoup, beaucoup de questions, mais Jésus ne lui répondit rien. E pa priye ou pa priye ase. E pa jene ou pa jene ou pa jene ase. E pa vèy de nuit ou pa fè ase. E se pa tande l pa tande priyè. Men anndan silans lan l vle di yon bagay. Se swa lè a poko rive pou l fè mirak la, se swa ou pa nan yon pozisyon pou resevwa mirak la, e swa l poko lè pou resevwa l. Paske gen mirak Bondye fin fè pou ou, donk gen bagay ki ka chanje nan lavi w k ap deranje wayòm selès la. Donk gen tout bagay sa a. E pa paske ou pa kwè nan Bondye, e pa paske ou pa gen lafwa. Men Dieu aji nan lè li vle, menm jan m te di a, Dieu agit souvent dans le silence, par le silence. Tande byen, Dieu agit souvent par le silence, dans le silence. Sa vle di silans siyifi anpil bagay. Donk si yon kretyen ou pa konn sa, donk kretyen k pale anpil yo, donk reyèlman sa li bay pwoblèm. Èske w konprann? Donk, fòk ou fè silans. An nou li Jòb. Paske Jòb, pati pa Jòb la, mwen renmen l anpil. An nou li Jòb 2, vèsè 13. An nou li Jòb 2, vèsè 13. Sa l di? Gade nan ekran an. Ils se tinrent assis à terre auprès de lui sept jours et sept nuits. Bon, nou reli ankò. Ils se tinrent assis à terre auprès de lui sept jours et sept nuits, sans lui dire une parole, car ils voyaient combien sa douleur était grande. Donk, sa k ta di sa? Jòb, yon sèvitè de Dye, pou mesye yo, pou Jezi vini fè 7 jou, 7 nwi, yo chita bò kot misye, yo pa gen anyen yo ka di l, yo pa gen anyen non, yo pa gen anyen, yo sèlman, epi Jòb te nan yon doulè, men yo pa gen anyen yo ka di l. Nan moman tout moun fè silans. Tout moun fè silans. Gen kote ou rive nan lavi, gen bagay w ap travèse, menm si malè w vrèman, Ou konprann, m ka lonje lanmen ba ou, men m pa gen anyen vrèman m ka di w non. Donk, kite sa nan men Bondye. Donk, silans pafwa pale plis, li di yon pawòl pi fò nan zòrèy Bondye ke sa w te kapab di avèk bouch ou. Donk, reyèlman, sa enpòtan anpil. Chè byeneme, pou m ka fini avèk sijè a ki se le mystère du silence, ann nou li avèk mwen Pwovèb chapitre 17, le verset 28. Pwovèb chapitre 17, vèsè 28. M ap li sa an kreyòl, paske reyèlman fransè a twò, li ban m bagay la zuzu, m pa fin renmen sa. Èske w konprann sa m di w? Kreyòl la, ou santi bagay la gen fòs anndan l, ou santi sa m di w? Donk reyèlman, ann nou li ansanm nan ekran an. Sa l di la? Moun ki gen lespri pa janm cho devan bann pou pale. Devan bann nan, e mwen k ajoute sa wi. Li pa nan Bib la. Reyèlman. Moun ki cho, moun ki gen lespri, pa janm cho pou pale. Èske w tande sa m di a la? Men moun sòt, moun ki sòt, lè yo rete ak bouch yo fèmen, yo pase pou moun ki gen konprann. Ou konn sa sa vle di? Paske lè w ap pale la, lè w ap di yon bagay, an kreyòl, si m pa ouvri bouch mwen, si m pa di anyen, ou pa konn sa k nan kè m, ou pa konn sa k nan lespri m. Donk, m pase pou moun fò a, menm si m pa gen anyen serye m ta pral di tou non. Men paske m pa di anyen, paske m fè silans, kounye a ou menm ou oblije ap panse. Kèt, kòman fè mesye sa ret silans li pa di anyen? M ta renmen konn sa. Si l t ap di yon bagay, kisa l t ap ye? Paske w silans. Èske w wè sa silans ka fè? Men imedyatman w pale, ha! Donk, gen moun ou pa bezwen pale m twòp de ou menm. M sèlman bezwen tande vwa w, m sèlman bezwen w pale sèlman, epi m ka, gen moun ki ka tou di w rès lavi w. Ki ka di w kisa w pral di next. Paske pawòl. Li rann, li ede m aprann anpil bagay de ou menm, bagay k ap soti nan bouch ou. Men lè w fè silans, eeyy! Lè w pa pale ditou, lè w ap travèse yon bagay nan kay la, epi tout moun panse w pral pale, bagay la pral choke yo. Donk, ou wè sa m di w la kòmsi ou pa pale. Kounye a la, ou konn sa k pase? Moun kòmanse di, O, pitit, e pa mesye a pa di anyen. Gwosè bagay sa k rive l la, m pa tande mesye a pale menm. Kounye a la, ou mete moun a reflechi. Pou ki rezon? Paske ou fè silans. Chè byeneme, ou menm k ap gade m la, m pa konn kisa w ap travèse nan lavi w. M pa konn depi ki lè w ap travèse l. M pa konn depi kilè nan pwoblèm kay sa a. Nan konprann. Donk moun sa k ap ba w pwoblèm sa a, tèt chaje sa, timoun ki pa vle al lekòl sa a, m pa konn depi kilè. Donk ou pa ka peye kay la. Ou pa konn kote kòb ap soti. M pa konn sa k fè m ap di pawòl sa yo. Men frè m, sè m, ban m di w yon bagay. Fè silans nan sitiyasyon w ye a. Ou konprann? Donk leve de men w anlè, mete sak ou atè, pran sak ou. Al devan Bondye epi fè silans, l ap konprann. Se sa m renmen a Bondye, menm nan silans la l konprann priyè a. M pa bezwen pale. Ou konprann sa m di w? Donk li s on Bondye omnisyan, omnipotan. Donk li kapab wè sa w ap pase, li kapab wè nan kisa w ye, e l kapab delivre w tou. Donk fè silans nan sa w ye a, e lè pou pale, fò w pale. Pa kite silans lan fè w egare. Donk ou gen dwa fè silans. Epi w konplis nan sa k ap pase a. Men fè silans, epi anndan silans lan Bondye ap batay pou ou. Donk gen bagay ki kanpe anfas ou, e pa pale pou pale, se yon silans pou fè. Sa vle di, nan dosye sa a, nan bagay k ap pase la a, nan imigrasyon sa a, se yon silans wi. Si w pale twòp, ICE ap pran al Ayiti avè w. M pa konn kòman m fè di bagay sa a. Pa pale. Donk, ret devan Bondye. Epi Bondye ap fè w. Ke Bondye beni w. Donk n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. M te kontan pou m te avè w. M te kontan pou m te pale avè w. Ke Bondye beni w. Glwa a Jezi.